Nou pa boule squat, nou pa boule squat. Li tou, squat yo mouri a, m egrèt. Men sa m egrèt la, paske squat yo pa sipoze mouri. Ou wè sa m di w la? Paske bagay yo sa yo, bagay yo e dyalòg yo ye menn pou tout pwoblèm rezoud. E dyalòg bagay yo ye. W ap wè squat yo mouri kòmsi nan echanj de tir. Pa gen squat kòmsi, pa gen polis nou pran a men ke n touye. Sa vle di, e echanj kout bal, pandan y ap tire kout bal sou nou, n tire kout bal sou yo. Ok. Wè, yo nèk desann cha, ou wè n met dife nan cha, epi yo desann, y ap fè kout bal, n ap fè kout bal, yo mouri nan echanj de tir. Wi, y ap fè kout bal ansanm avè nou, bal frape sou nou. Bal pa yo pa antre sou nou. E sa k fè kòmsi nou pa gen mò menm. Nou pa gen menm yon moun ki mouri. Wè, w ap wè la, m gentan achte sèkèy yo la. M p ap boule squat yo. Sa k fè m pa remèt fanmi yo, konnen bagay mistik la. Tout moun konnen, Ayisyen, yo gentan konnen kilti a deja. Yon moun gen dwa pa kwè nan bagay mistik, kanmenm, fò w kwè ladan, en. Depi w se yon vrè Ayisyen. E pou rezon sa k fè m pa remèt fanmi yo mò a. Men antere m pral antere yo la. M gentan achte sèkèy, men kav la la, men bouch kav yo ouvè depi maten. E kounya la, e sèkèy yo gentan vini. Sèkèy yo gentan vini. Kounya la, nou pral mete yo ladann la. N ap chache yon, men yon gon pè savann la, pè a pral, n ap fè pè a chante l. N ap fè pè a chante l, epi n antere yo. Paske squat pa sipoze, yon squat pa sipoze boule. Bon, kòm li pa sipoze mouri tou non, men kòm li gentan mouri, ok. Ou wè sa m di w la, en. Apre sa fè, an mwen, m ap voye foto sèkèy yo moutre w tou. M pral voye foto sèkèy yo moutre w tou. Dayè m wè w plis kòmsi ap voye moute. Pito kòmsi, nou menm Ayisyen men kijan n ye. Nou kòmsi, nou pale sou sa n panse, nou pa pale sou sa n konnen. Nou pa atake polis yo deyò a. Polis yo rantre, n pa tire avè yo non. Polis yo rantre, n pa tire avè yo non. M pase tout nèg mwen lòd, piga yo tire yon bal sou polis.